Kounye a m te vle pale nou de pawòl Lespri Bondye. M konnen lè m te konn tande pawòl Holy Ghost or Lespri, m panse lè w genyen l, li tankou li gen yon tan pou kanpe, kounye a pou yele, kounye a w lage kò w atè a, kounye a lè m t ap pran enstriksyon nan men misyonè yo, yo t ap pale de sa, m pa t vle, m pa t ladan l. Men yo te di mwen, lè m jwenn Lespri a, e konsa m ap konnen si tout bagay yo ban m enstriksyon de tout bon. Men kounye a, lè m priye sou sa, m te santi Lespri a. Avèk kounye a, e pa tankou m te vle kanpe, avèk kounye a, m t ap woule atè a, m t ap yele, men m santi nan kè mwen, tankou li cho, men li pa cho tankou dife, men li santi bon nan kè mwen kounye a. M konnen e de jan Bondye t ap pale avèk mwen pou di tout bagay sa bon. Kounye a, nan tout ane ki pase, m konnen lè m ap fè bagay bon, sa ki Bondye vle m, ki sa li vle m fè, m santi sa. M santi Lespri a, men li santi tankou, li pa tankou pale avèk mwen, men m santi nan kè mwen. Tankou lè m ap swiv lòt moun, m ap ede lòt moun, lè m ap obeyi kòmandman, lè m avèk fanmi mwen, lè m legliz, lè m ap priye, lè m ap li pawòl li. Men li ka nan Bib la, men nan Liv Mòmon an. Lè m fè sa, m konnen e Lespri li, kounye a m konnen, e menm avèk ou, lè ou priye sou tout bagay sa ke ou tande jodi a, w ap konnen e Lespri ap di ou tout bagay bon. Avèk Bondye vle fè sa k moun yo te antiye yo.